Men twa lòt bagay ankò, ou pral sonje de Chili, men se lè w pa Chili ankò, sitou si w vin viv Etazini. M konnen gen moun la k pral di si w pa renmen Etazini, kite l, e sesi, sela. Premyèman, se kòb mwen k mete m Etazini, si m ap kite l. Se kòb mwen k ap fè m kite l. Twazyèmman, m granmoun, e m viv kote m vle. E pa moun ki pou di m kote m viv, m pa sou kont pèsòn moun. Katriyèmman, Facebook mwen pou mwen. M bay verite m vle. On moun ou pa dakò avè l, sa e zafè gade w kite Facebook mwen. Premye bagay w ap sonje de Chili, ou pral regrèt de Chili lè w vin Etazini. Si w gon timoun nan men w, peye dekè. Bagay ki chè anpil. E sa fè gen anpil moun ki pa ka travay isit koz yo gon timoun, yo poko gen kòb pou yo peye dekè. Sa vle di, yo vin pa ka al travay e yo pa jwenn moun pou veye timoun nan pou yo. Pou jwenn yon moun veye yon timoun pou ou isit, se yon bagay k ap difisil. Fòk se moun pa w, pwòch ou, pwòch ou li ye, oubyen se yon moun ke w ap peye. Men si w pa gen kòb pou peye, se ke ou oblije ret veye pitit ou, ou poko ka al travay. Premyèman, omwen fò w ta depanse yon 800 oubyen yon 1000 dola nan dekè pa mwa. Paske se chak semèn ou peye wi frè mwen. Pa egzanp, gen dekè k touche w 200, 300 pa semèn. Sa vle di lè w fè yon kalkil, ou wè pa mwa l vin ba w prè de 1000 dola. E bagay sa gratis nan peyi Chili. Depi w gen timoun nan, ou gen kote pou mete l nan gadri, gratis. Men sa pa vle di pa gen k peye tou non Chili. Gen k peye. E gen de konpayi w ap travay, konpayi a dwe pran responsabilite pou l peye dekè a pou ou si se nan prive ke ou ta vle mete l, si orè a pa match avèk travay la oubyen kèlkeswa enkonvenyan l ta ye an, konpayi an li responsab pou l peye dekè a pou ou. Gen konpayi. Twazyèm bagay la k pral fè nou sezi wi. Dezyèm bagay la. Woy. Telefòn. M gon bil telefòn m ap peye la, 60 dola. Menm yon live m pa ka fè sou Facebook, live m ap pede koupe, sa a m resi dakò a David. E menm yon apèl videyo, kèk ti show moun, yon fanm gen dwa ban mwen la, talè w tande videyo kou kanpe, m pa ka fin gad ti show a, kaka voye sou mwen, m ap peye 60 dola. Chili, m te konn peye yon ti plan 11 dola m kwè. Ki kòb ki ka ba 11 dola? Wouch! Fach, fach, nenpòt ou mèt anba tè. Entènèt ou pase klè. Men isi a frè mwen, ou gon ti plan 60 dola nan men w, ou pa gen entènèt baz. Ou pa ka fè ti live ou byen. Alò, gen kote wi mezanmi. Gen plan, gen entènèt, gen konpayi. Mwen menm sa m genyen an, m pa konn pou lòt yo, se yon mizè m ap pase. Chak lè m live sou Facebook, anpil moun ka wè sa, yo kritike m anpil pou bagay sa. M pral oblije chanje, m pran yon lòt, m pa konnen si se lòt konpayi oubyen si se yon plan m ap ogmante, m ap peye plis. Twazyèm bagay ki pral touye w la. Lè w lwe yon chanm kay isit, ou pa gen aksè a lave. Bon, bagay sa se li k pwoblèm nan nèt. Ou pa konn wè moun ap fè foto, moun ap fè videyo, moun avèk ti sak yo sou tèt yo pral lave tankou lè moun anba lavil ou ap mache. Enben men sa k fè sa frè m. Lè w lwe yon chanm kay alò, omwen Orlando, paske se Orlando m ap viv mwen menm. Plen bagay ki rele laundry a. Sa vle di, majorite kay yo, lè w al lwe yon chanm kay nan yon moun, swa kay la pa gen machin a lave, swa mèt kay la met kle sou li, swa li gentan di w li tou ba w kondisyon, li di w monchè ou p ap ka lave non nan kay la. Sa vle di ou menm ou gen obligasyon chak samdi oubyen chak lè w lib, ou pran ti sak ou met sou tèt ou oubyen ou met ti malèt ou sou tèt ou w ap trennen dèyè pou w al lave. E sa fè laundry a se yon bèl biznis li ye tou, anpil moun fè biznis sa, e se yon biznis ke m ta renmen fè. M ta veye yon kote ki pa gen laundry deja, m met yon laundry. Pase la, vire tounen w ap wè moun ap lave. E mwen menm, lè m t ap chache chanm kay, m vin konprann ke chak kote m pase yo di a, ou pa gen aksè a lave non frè m. Chak kote m pase, ou pa gen aksè a lave non. Machin nan gen dwa la oubyen sa a di w a m pa gen machin non. E an menm tan tou, gen kay ou lwe ki pa gen machin a lave, gen apatman ke ou lwe ki pa menm gen machin a lave a. Sa vle di lè w lwe nan men moun nan, li gen dwa pa menm fòt moun nan, men moun nan pou kont pa l, se ti sak li met sou tèt li, li pral lave. E Chili, li difisil pou jwenn yon kay Chili ki pa gen machin a lave. Li difisil anpil, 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 anpil. Si m manti nan videyo sa, di m manti nan kòmantè yo. E nenpòt chanm kay w al lwe tou, ou gen aksè avèk lave. Yo toujou ba w aksè avèk lave. Donk, 3 bagay ke lè w kite Chili w vin Etazini, w ap regrèt de li. Lè w gen timoun, dekè a koute chè anpil, sa yo rele gadri an, e 800, 900 oubyen 1000 dola, epi fò w peye depozit. Chili menm, sa gratis. Dezyèm bagay, telefòn. M gen yon plan telefòn la, 60 dola frè mwen. Lè m ap pran yon ti cho, vire tounen l ap kanpe. M live sou Facebook, vire tounen l ap kanpe. M la m ap pale a yon moun, moun nan gen dwa di alo, mwen m se apre 2 minit m ap tande alo a. David gen rezon nan sa. Twazyèm bagay la li k ap touye w, majorite kote w lwe isit frè mwen yo deja di w, nou pa ba w aksè a lave non papa. Gen moun ki ba ou l, men Anpil moun di, monchè, nou pa ba w aksè pou lave. Sa vle di, ou la, lè w bezwen lave, met ti sak ou sou tèt ou, oubyen trennen malèt ou dèyè w, al nan yon laundry w lave. Sa fè, se youn nan biznis ou wè anpil, anpil, anpil. Nan Orlando sitou. Paske, vire tounen moun pral lave, vire tounen yo toujou full, laundry bagay ki pa manke Orlando. Poukisa? Paske majorite kay, an pa di majorite, men mwen, bon, bagay sa tèlman tou full pou mwen, moun isi genlè pa gen machin a lave lakay yo. Yo genyen wi, men lè w lwe yon chanm kay nan men moun nan, li pa ba w aksè pou lave. E se menm jan tou, ou gen dwa menm fanmi moun nan frè m. W ap viv nan kay avèk moun nan, li di w monchè, ou p ap ka lave la non. Ou oblije al nan laundry wi. Laundry a la ou peye ti kòb ou, pa gen moun k ap di w anyen, ou ale ti rad ou sou tèt ou, epi tou ou lave ou fini. So, piga moun di m sa pou m di, Facebook mwen pou mwen, m pale verite m, on moun vle gen pwoblèm avèk sa, sa e pwoblèm gade w. Pa di m kite peyi a si m pa renmen l, m pa di w m pa renmen peyi a. Sèlman m di w, e men gen bagay ke mwen menm petèt m pa renmen andedan peyi a. E piga w di m kite l tou, paske se pa ou ki te mete m la, e pa ou ki te depanse mete m la, e mwen ki te met tèt mwen la, e kòb mwen ki mete m la, dabò m pa manje nan men moun, pa gen moun ki ban m kòb, pa gen moun k ap. Sa e lè w gen manman, papa, kòmsi k ap lonje men ba ou, ou gen dwa, oubyen ou gen yon zanmi k ap lonje men ba ou, w ap dòmi devan kabann yon moun, ou gen dwa gen krentif pou w di de bagay. Mwen, m pa gen krentif pou m di anyen, e mwen k peye kay mwen, mwen k peye tout afè m, so moun pa di m anyen. M ba nou 3 ti bagay sa yo ke Chili, n ap sonje l, paske mwen m sonje Chili nan sans sa. Donk Chili gen dwa gen tout lòt defo, men la a, m poko konprann peyi Etazini menm, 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 menm. Pou vire tounen wè moun a ti malèt yo sou tèt yo pral lave. Bullshit, moun nan pa ka achte yon machin a lave met lakay li oubyen, yo, touche moun nan yon ti kòb anplis menn, fè moun, ba moun nan aksè pou l lave, paske se yon bagay mwen menm pèsonèlman si m pral rete yon kote m pa gen aksè pou m lave, m p ap ka ret ladan l, paske bagay pede mete ti sak sou tèt mwen pral lave a, mwen menm m pa renmen l.